Li kòman nou ye, nou anfòm? M swete nan mon kote tout moun ap ok. Jodi a m vin enfòme nou de WhatsApp. Pafwa, moun nan konn ap itilize WhatsApp pa l la, chak mesaj li voye bon moun pa l, WhatsApp la di konsa, pa gen espas, pa gen espas pou l fè sa l ap fè a. Defwa moun nan konn arive efase pifò bagay li gen sou telefòn nan, pou l wè si l ap jwenn opòtinite pou l fè sa, anyen pa mache. Jodi a, m vin enfòme nou, nan stokaj la, gon kote mesaj yo kache, nou pa t janm konnen. Pou m byen di nou, n ap klike sou WhatsApp la. Apre nou fin klike sou WhatsApp la, nou pral nan paramèt WhatsApp la. N ap klike sou nan paramèt la. Lè n fin klike, n ap desann, n ap klike sou itilizasyon done e stokaj. N ap klike sou li. Apre nou fin klike sou li, n ap klike nan itilizasyon di stokaj. Apre nou fin klike sou li, l ap ba nou tout lis kontak moun nou pale plis sou WhatsApp nou. Moun nou pale plis, nou pataje plis mesaj avè l la, se li k ap anlè tèt, anlè tèt, anlè tèt, li k ap anlè tèt. Kounye a la, pou n libere espas la, n ap klike sou premye moun nan, konsa mwen, m gen Kelly Mizik, m ap klike sou li konsa. Apre w fin klike sou li konsa, l ap ba ou pa w la konsa, w ap gade anba, w ap wè l make libere de espas. Aswa w ap libere espas la. Libere espas, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap make siprime de eleman. Nan trè wouj la, w ap klike kote k make siprime de eleman, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap pran dezyèm moun ankò. Ou pral fè menm bagay la, libere de espas. Epi w ap siprime de eleman. Apre sa, w ap efase tout de mesaj, w ap efase tout mesaj ou nèt, w ap klike sou li. Apre sa, konsa, konsa nèt, w ap fin efase tout mesaj yo nèt. Apre ou fin efase tout mesaj yo nèt, w ap jwenn espas pou fè sa w ap fè a. Apre sa, m ap mande tout moun, si yo renmen travay la, pou yo abòne avè m, paske gen plis bagay k ap vini. M swete pou nou pa ta rate youn, pou nou klike sou ti klòch la pou nou pa ta rate youn nan sa m ap voye sou chanèl la. Plis si nou ta vle m enfòme nou apati de telefòn, nenpòt sa nou ta vle a, m ap toujou enfòme nou. Men sipòte m pou m ka fè travay la.